pwoblèm pou ou chak jou m vle pote flè, han, m renmen w. Baby, si m ta pran pou m di w kijan m renmen w nan vi mwen, baby, kijan m bezwen w. M kwè w ka pran ti tan pou mwen, wi. Pa ban mwen manti si w pran pou mwen, wi. Si m ta pran pou m di w kijan m renmen w nan vi mwen, baby, kijan m bezwen w. M kwè w ka pran ti tan pou mwen, wi. Pa ban mwen manti si w pran pou mwen, wi. Bebe, mwen vle pwouve w kijan m renmen w. Monchè, ou ta wè mwen vre, ou konnen jodi a se samdi li ye menm. Nèg ta sipoze al fon ti detann vre wi menn. Men nenpòt jan sa ye a, fò nou detann nou menm. Ah wè, pull up sou yon patnè m la talè menn. Pull up? Bon, m ta pral tcheke la avèk machin ou an menn pou rive yon kote avè m la, ou di m ou pral pull up yon kote menn. Ebyen, pa gen pwoblèm, depi se ou dèdè, depi se ou. E mwen tan frèt tou a. W ap lage menn. Jan li pral fè frèt konsa monchè m pa twò, m pa kòmsi m pa twò anvi soti tou non papa. Ah monchè, bon nan machin nan byen men. Yo, yon baz m prale la menn, baz sa tèlman gen fanm ladan piti. Fanm ladan l? Ok. Èske se bon fanm oubyen nan yon ti bagay, ti bagay ti bagay kokorat? E nan yon ti bagay zorat? Monchè, ti zorat sa. Menm ou konnen nan baz la, gen zorat gen fanm wi papa. Gen zorat gen fanm. Lè m pral yon kote, lè m pral yon kote, so, fanm pou wè la yo e fanm de klas menm. Fanm nòmal. De klas? Yeah, man. Monchè, se gen de, nan ou se ta gen de ti vibe sot la montre wi. Dwa wè so. Ah, ou konnen fanm tou monchè. Lè m di misye son fanm de klas sa. Wè sa mwen ak Dèdè la. Depi misye la, l ap bay plezi, l ap mennen w. E l konnen. Non, ou konnen mwen, lè m ap soti menm bagay sa yo menm. Tout konnen peyi a. Sa m konnen. Ou tou lage. Sa, sa tou bon wi. Èske w pa rekonèt mwen, ou gentan ap vin manyen m. Ba m di m sot manyen vye chen nan lari. Kòman nou fè soumoun konsa nou menm ayisyen? Ou dwòl anpil. Epi w te ka di m dwòl ki fè w te vin manyen m nan. Non, se pa sa. Si m te kon m vle pale ansanm avè w, ou pa oblije ap di tout bagay sa yo. Ou pa t bezwen, ou pa t bezwen manyen m pou te pale avè m. Non, ou pa ka ap trete m konsa. Ou gentan ap trete m chen. Ou pa kèk vòlè. Ou gentan ap trete m chen antouka. Anben, Mayola se yon chen l ye. Pou m te konn ap pale avè w w ap di m chen, enben Mayola se yon chen l ye. Enben pa gen pwoblèm nan, mwen t ap chen pa m nan, ou menm w a chèche yon moun ki pou pran w. Non ou dwòl anpil, ya, ya. Soumoun. Bebe men w pa ban manti w se tout pou mwen Ou se 10 pou mwen nan lanmou wi w son modèl nan wayòm kè m ou jwe wòl rèn Pa konn kijan non pou m ta chouchoute w ankò m ap fè tout sa m konnen wi devan pou m pa janm antò Men. Ou pa menm te konn achte pizza la wi. Sa w konn fache konsa fè? On vye ayisyen m sot ap jwenn avèk li la, li gentan ap vin manyen m, mesye a pa menm konnen m menm. Sa w di m la bebe? Se konsa yo ye isit wi cheri. Se ou ki pou eseye jere man yo tankou lè w kwaze yo sou wout ou konsa pou w pa okipe yo paske nasyon pa nou an li vrèman dwòl yo pa bezwen rekonèt ou like pou yo pale nenpòt jan ansanm avèk ou cheri. Alò kòm ou deja fache cheri m pa vle pou nou ta rive pi devan pou ta jwenn yon lòt menm sangwen ankò ok sa vle di m panse ke nou tap retounen pou nou antre lakay ou konprann. M pral met rekò bebe m nan ou mèt kwè m honey m nan vin pi prè m nan swaf lanmou sèvi m kòm dlo ou mèt kwè m e ou mèt kwè m nan ou son siwèl nan je m ou son anj natirèl ou pa bezwen bijou ak makiyaj pou pa pou parèt bèl.